Èske fanm yo gen dwa? Èske fanm egal ego ak gason? Ebyen, jounen jodi 8 mas 2023, se jounen entènasyonal dwa fanm. Nan okazyon sa a, Jeremi Lakay li menm nou te fè yon ti vizit kay kèk jenn gason pou yo t ap eksprime yo, pou yo t ap di kisa yo santi lòske w ap pale de dwa de la fanm. Ebyen, ann al gade kòman sa te ye. Kote ke nou te pase vizite plizyè lòt jenn moun ki t ap esplike nou kòman yo konprann dwa fanm, kòman fanm yo dwe entegre sosyete a nan tout aktivite ke y ap antreprann. Byenvini sou Jeremi Lakay, rete swiv kòman sa te ye. Pa bliye abòne ak chanèl YouTube Jeremi Lakay la, se sèl mwayen ou kapab sipòte nou. Ann al gade. Bonjou, bonswa, e depandaman de moman, lè sa ke w ap gade videyo sa. Non pa m se Woodberson Antoine, mwen se PDG antrepriz Tony Wood Agro Multiservice. Jodi a, se 8 mas, 8 mas, mwen kwè ke anpil moun konn sa sa vle di 8 mas. 8 mas, se jounen entènasyonal dwa fanm. E se jou sa ke nou mete e pou ke nou kapab e montre ki dwa fanm yo genyen nan sosyete a, e kòman tou fanm yo, yo genyen dwa pou yo patisipe nan kèlkeswa sa k ap fèt nan sosyete a. Pa bò isit lakay nou an Ayiti, trè souvan, dwa fanm yo li delese. Fanm yo konn souvan pa kapab jwenn dwa yo, oubyen dwa fanm yo konn pa souvan respekte. Men jodi a, se jou sa a ke nou souvan, oubyen ke nou kapab di nou mete pou ke nou reflechi, pou ke nou kapab di, ebyen, fòk fanm yo genyen dwa yo nan sosyete a, dwa pou yo antre nan politik, dwa pou yo al lekòl, dwa pou yo fonksyone menm jan gason fonksyone nan sosyete a. E m ap fè medam yo konnen tou, yo dwe kontinye batay pou ke yo kapab jwenn dwa yo nan sosyete a. Nan isit la nan antrepriz Trumps, nou bay fanm yo dwa yo. Dwa pou yo travay, dwa pou yo diskite, dwa pou yo opine, dwa pou yo fonksyone, dwa pou yo prezan nan tout sa ke n ap fè nan antrepriz la. M panse ke fanm se poto mitan sosyete a. Fanm se, m kapab di, fanm, san fanm, sosyete sa a pa t ap kapab sa l ye jounen jodi a. E se fanm tou ki t ap dirije anpil enstitisyon nou yo, si se fanm ki t ap pran desizyon nan anpil enstitisyon nou yo, mwen kwè ke peyi nou Ayiti, li pa t ap la kote li ye jounen jodi a. An nou bay fanm yo dwa yo pou yo kapab enplike yo plis nan sosyete a, konsa n ap gen yon lòt sosyete demen. Mèsi. Mwen se Jose Remidson Jean, nan jounen entènasyonal dwa fanm, mwen vle nou reflechi sou 2 bagay. Premyèman se sou wòl ke fanm jwe nan lavi, ke nou ba yo pote non manman lavi, e se sa l ye menm, fanm jwe yon gwo wòl nan vi nou chak. E dezyèm bagay la, se ki dwa vrèman ke fanm jwi nan peyi nou? Ki vrè dwa ke fanm genyen? Nou redwi fanm a yon kota de 30 pousan nan peyi a. E dwa fanm yo jeneralman, e m ta renmen nou reflechi sou 2 bagay sa yo. Fanm ki se manman lavi e ki dwa ke manman lavi genyen nan peyi nou. Se sou 2 bagay sa yo m anvi ke nou reflechi nan jounen entènasyonal dwa fanm. Medam, enjoy jounen sa e ke tout moun ki ap gade videyo sa kapab reflechi sou dwa fanm vrèman. Èske nou bay fanm yo dwa yo vrèman? Èske nou pèmèt ke yo jwi dwa ke yo sipoze jwi an? Mèsi. Bonjou, bonswa tout super branche entènot k ap swiv Belo. Sou demann de Belo, m te envite jodi a pou m te fè entèvansyon pa m sou sa m konprann sou journée internationale du droit des femmes. Je suis Chéril Socrate, médecin en soins, m travay Koray nan kad pwogram priz an chaj RDPV VIH avèk Centre pour le développement et la santé, CDS, avèk yon finansman de Fon Mondyal. Donk, entèvansyon m jodi a l ap gen pou l pale sou sans sa gen pou mwen, journée internationale du droit des femmes. Nan kontèks sosyal li, jounen sa a, li pran nesans swit a de revandikasyon fanm yo te gen ke yo t ap batay pou ekite, ekite dè dwa. Donk, kòman sa li manifeste nan sans ke yon fanm pa dwe pèdi sou avantaj li gen sou le plan sosyal pa rapò a sèks li. Kòman pou m esplike sa? Nan sans ke si gen yon travay, gen yon konkou, yon fanm ak yon gason nan konkou a, yo pa dwe gen yon diskriminasyon pou yo privilejye gason an paske poutèt se gason l ye, paske gason, tèl travay atribiye a gason. Si m se medsen, yon fanm medsen, nou fè pati de yon konkou e fi a genyen, ke yo ba l genyen, ke yo ba l dirije. E pa gen okenn diferans ke jodi a, ke menm si se peyi a yon fanm ka dirije, menm jan yon gason ka dirije, paske nou se des humains, nou gen, nou dote de entèlijans. Donk, sa k toujou, ap toujou pi enpòtan, se valorize pou n valorize chak moun nan sa yo genyen kòm potansyèl, e pa dwe fè yon diskriminasyon, yon, des clichés kote ke yo di fanm ka fè sa, gason ka fè sa, dèske se fanm li ye, li p ap ka fè tèl tip de travay. M panse ke sa yo fò yo chanje konpòteman sa yo. Mwen se Emmanuel Samedi, mwen se medsen oftalmològ. Jodi 8 mas lan se jounen entènasyonal dwa medam nou yo. Depi nou te tou piti, yo te toujou di nou fanm se poto mitan. Men li pran tan pou n reyalize enpòtans fanm tout bon nan sosyete a. Men, jodi a sa m ka di nou, yon fanm nan yon fanmi, kit se manman oubyen yon sè, yon fanm nan yon antrepriz oubyen nan yon asosyasyon, gen ase limyè pou l bay tout gwoup lan si yo ba l ase chans pou l eksplwate potansyèl li. Selon onu, yo di li manke anviwon 300 ane si fanm yo kontinye batay pou yo ta rive genyen menm dwa avèk gason yo. Medam, mwen konnen nou fè anpil batay deja, nou fè yon pakèt bann gwo viktwa. Men sa m ka di nou, si nou travay tout bon, si nou mete tout fòs nou, si nou akselere batay lan, nou p ap pran tout tan sa pou nou rive gen menm dwa avèk mesye yo. Nou panse se pa sèks yon moun, se pa ras yon moun ki dwe detèmine enpòtans li nan sosyete a oubyen kapasite l genyen pou l jwi tout dwa li. Men okontrè, se tout aptitid, tout konesans, tout entelijans ke Bondye mete nan li ki fè ke li se yon moun ki genyen. Medam, pa kite pèsòn moun di n bòn fèt jodi a. Paske jodi a se pa yon fèt. Okontrè, se yon jou pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou pran konsyans de tout batay ke nou mennen deja, pou nou gade aki yo, pou nou pwoteje yo, epi pou nou di sa nou poko jwenn yo, nou pral chèche yo. Bòn jounen de refleksyon, e nou swete wè yon monn kote tout medam yo, kote tout moun dayè, gen kapasite pou yo jwi tout dwa yo.